M ap montre n kote peyi Dayiti se yon peyi tèt bòbèch. Ou wè kote m ye la, mwen nan direksyon yon lekòl leta. Kote m mennen pitit mwen lekòl. M ap montre nou kote Ayiti, kisa n ap fè Ayiti, èske se peyi oubyen se pak kochon. Vers Kiev. M ap montre w yon lekòl leta, yon lekòl leta fè pou timoun. E sesi se pa li sèlman non ki genyen. M toujou travay chak jou. Se madanm mwen ki toujou mennen timoun nan lekòl. M pa t janm wè estrikti sa a ki genyen la nan lekòl sa la. Yon lekòl leta fè pou timoun. Se kòmsi sa n ta rele kindègadenn Ayiti a. Leta bati pou timoun. Ban m montre nou gwòsè bilding nan. La a Brezil. Ok, m ap montre nou. Yon bèl estrikti, bèl bagay. Gade byen pou n wè. Leta ayisyen. Bann tèt bòbèch. Bann wòlò. Men ni. Men bilding leta brezilyen fè pou chak timoun nan chak komin. Sa m ap di la, se pa nan chak komin non, se nan chak zòn. Nan chak seksyon kominal. Ok, men pawòl la. Se nan chak seksyon kominal. Yo konstwi yon lekòl konsa pou timoun de 3 zan jiska 7 an. De 3 zan jiska 7 an. Se ladann pitit mwen an ye la, m vini jodi a, m sezi m wè. Sa se estasyonman yo fè pou pwofesè ki vin travay. E la yo estasyone machin yo. Gade byen leta ayisyen. Bann leta dyòl bòkè. Gade nan, bann vòlò. Ok, sa se moun k ap travay nan lekòl la. Yo pral ouvè a 1 è di, yo pral rive a 1 è la. Kounye a li gentan midi 40 pandan m ap pale la. Ok, yo pral ouvè talè. Men estrikti a, men estrikti a leta ayisyen. Bann vòlò. M p ap konpare Ayiti avèk Brezil non. Se pa sa m vin fè. Men m ap montre nou bagay ki senp. Lè leta, omwen leta wè pèp. Leta ap envesti pou pèp nan peyi. Gade sa yo konstwi pou timoun vin lekòl gratis, ti cheri. Yo bay timoun nan manje 3 fwa pa jou. Yo bay timoun nan manje lekòl la 3 fwa pa jou e timoun nan lekòl la gratis. Sèl sa yo mande paran an se akonpayman. Brezil. Brezil. M wè tout Ayisyen poko kite Ayiti pou poko kite Ayiti kaka sa bay politisyen vòlò sa yo m pa konn sa n ap tann. Men ni. Men ni. Leta brezilyen konstwi nan chak seksyon kominal pou timoun lekòl. M ap fè videyo a byen pou nou wè, bann vòlò. Si se Ayiti, si se peyi n ap fè oubyen si se pak kochon n ap fè. Men ni. Sa se yon minimòm yo fè la. M oblije soti dèyè lekòl la pou m montre nou. Pou m ap mache pou m montre nou estrikti a. Bagay serye. M pa kwè gon inivèsite Ayiti ki gen estrikti sa. M pa kwè gon inivèsite Ayiti ki gen estrikti sa m ap di a la. E poutan li menm se yon lekòl, se yon lekòl, e pa fondamantal non, li preskolè. Bon, si m ta ale nan yon lekòl fondamantal pou m montre nou, se yon lòt bagay, se yon lòt nivo. Ban m pase pa dèyè pou m montre nou. Pou m montre Ayisyen ki Ayiti yo tou. Lè nou wè Ayisyen ap kite Ayiti pou vin Brezil, pou al Chili, d'une part yo gen rezon yo. Men ni. Ainda não abriu não, né? M ap tann yo ouvri la. Wè men sa l make, zòn nan rele Barueri. Wè l make EMEI. Ok, EMEI a, sa se non direktris la. Oubyen m pa konnen, gen lè yo mete yon non pou chak gwo ansyen direktè lekòl, m pa konnen yo mete yon non. Sa se Maria Dolores Zendron Penteado. E non EMEI sa. Nan chak seksyon kominal gon EMEI. EMEI a se lekòl preskolè pou timoun. Gratis ti cheri. Pa bagay w ap peye 5 kòb. Yo pa mande w 5 kòb. Jiskaske timoun nan sòti nan preskolè pou l al nan fondamantal. Gade byen, Leta vòlò ayisyen, bann sanwont, bann sousèt. Ok, sa se estrikti yon lekòl preskolè. Nan chak seksyon kominal Brezil gen youn konsa. Pa gen diferans. Ok, anfas la la son lòt, son lòt. Sa se pa EME non li menm, li se EMEF. Sa a gentan son lekòl fondamantal. Ok, tou pre a. Se la Brezil. M fikse sa pou moutre nou, nou menm se kolonn vòlè nou ye. Politisyen ayisyen, senatè, depite, mande m sa n ap fè nan palman an. Èske ki lwa n ap vote pou timoun lekòl Ayiti, lekòl gratis, gon estrikti konsa? Bann vòlò. Ban m retounen anndan ankò pou m montre. Pou m montre nou. Menm si yon Ayisyen vin pase mizè Brezil, menm si l ap travay pou 1000 reyal le mwa, men omwen timoun li nan yon lekòl, li p ap peye gaz, li p ap peye pou sa, li p ap peye 5 kòb. E se bon edikasyon. Kou enfòmatik, ok, m gen Vava la gen 4 an. Ti bagay baz, baz, bazik nan enfòmatik m pa montre l anyen. E li gentan konnen yo. Bann vòlò. Y ap ba l manje 3 fwa. Men ni, men estrikti a. E pou tout Ayisyen wè l. Bann leta djòl bòkyè. Bann vòlò visye. Fòk nou wè li. Men ni. E sou tèt anlè lekòl la, yo mete yon je edikatif pou tout timoun nan break time pou al monte, pou al jwe. Bagay serye. Bann vòlè, yo mete yon moun deyò a la, dam sa n ap gade deyò a. M pa le montre ke m ap filme l. Se li menm ki responsab timoun nan anvan le paran ki pot timoun yo vini anvan baryè a ouvri. Yo mete yon moun ki pou responsab timoun nan pou veye timoun yo. Se nou wè byen. Sa se estrikti, sa se baryè a, kote m soti a. A direksyon an. Se nou wè byen, bann vòlò. Mèsi anpil.